Ok. E m ap salye tout zanmi nèt. Kèlkeswa kote w ye, ni nan Ayiti, ni aletranje. M ap salye nou tout nèt an jeneral. E nou konnen deja depi nou wè m, e se yon konsèy kanmenm m pot pou nou oubyen montre m vin montre nou plis. E gen anpil zanmi ki abitye ansanm avè m deja. M gen youn ki ekri m e talè a la menm, talè a la li ekri m e se li menm menm ki voye m fè videyo sa. Li di m monchè o maji ou te bon mwen fè pou fanm ki te ale kite m nan monchè m fè bagay la tout bagay mache jan w te jan w di l la wi jan m te bezwen l nan wi e se pa menm yon zanmi m te gen kontak ansanm avè l menm se sou youtube li te pran nimewo m zanmi an pran nimewo m sou youtube epi e anba yon kòmantè epi li ekri m li di m kisa pou l fè kisa pou l fè m di men kisa pou fè men kisa pou fè epi tout bagay rezoud jodi a la. M pot yon lòt ti maji pou nou. Yon ti bagay trè senp m pot pou nou. Yon ti maji trè senp. M pa pale anpil. M pa vin pale anpil la. M pot yon ti sekrè pou nou. Yon ti sekrè tou kout. E se li menm tou ki pral ede w pou gen anpil fanm. Kantite fanm ou bezwen genyen l ap ede w pou genyen. Nenpòt fanm ou bezwen genyen l ap ede w genyen. Nou wè fanm sa n ap gad la. Li menm li rele Èzili Freda. Nou wè li menm, li ka ba nou kantite fanm nou bezwen. Kantite fanm nou bezwen. Fanm ki gen kòb, fanm ki pa gen kòb, e malerèz, gran fanm, tout. Men, gon ti bagay pou konnen. M pral di w kisa pou konnen, epi l ap ba w nenpòt fanm ou. E pa mwen k ap ba w l non, li menm k ap ba w l. Bondye an premye, epi sa m ba yo an dezyèm. M pral moutre w ti sekrè a tou kout. Gen de nèg k ap koze ansanm avèk fi, yo menm pè al koze ansanm avèk fi a. Yo wè pase fi a gen machin, fi a twò wo, level fi a twò wo pou yo, o yo menm yo malere, yo pa vle al koze ansanm avèk fi sa. E gen de pafwa tou, yo pran chans y al koze ansanm avèk fi an, fi an meprize yo, fi an imilye yo. Ebyen, men kisa pou fè lè sa? Kantite fi ou bezwen, ou bezwen fi ki gen kòb, w ap jwenn li. Ou bezwen fi ki pa gen kòb, jan w bezwen l lan, w ap jwenn li. Ok. M pral moutre w tout sekrè, tout bagay nèt. M ap pran yon vye ti poz tou piti. Ban m yon minit pou m sèlman moutre w kijan pou w abòne avèk chanèl la, paske gen lòt pi bèl videyo k ap vini toujou, epi pou w ka pa rate yo. Gade anba telefòn ou an nan ekriti wouj la kote ki make abòne a. Si telefòn ou an li an anglè, l ap make subscribe. Tanpri, ban m yon abòne pou m ka travay plis. Men kisa m pral di w kounye a. Eskize m. W ap sèlman bezwen yon boutèy yo rele boutèy byennèt. Dakò? Yon boutèy byennèt. Ban m moutre w, ban m moutre nou parèy li. Ok. Sa se yon byennèt li ye. Men ni. M panse nou tout la konn li. Yon byennèt li ye. W ap pran boutèy byennèt sa. W ap achte l tou nèf. W ap achte pa w la tou nèf. Mwen menm pa m nan kòmanse bay. Pase m pran ladan l, m fè lòt travay. E nenpòt de m gen la wi. Wè m pa konn manke sa yo. Wè m gen nenpòt de. W ap achte yon boutèy byennèt tou nèf. W ap pran yon asyèt blan. Tann mwen moutre nou. W ap pran yon asyèt blan. W ap pran yon asyèt blan, epi boutèy byennèt ou la, bò kote w. W ap achte yon poud ki rele rale mennen vini. W ap pran poud ki rele rale mennen vini. Si w gen plim bò kote w la, tou make yo pou w ka pa bliye sa m ap di w la. Yon poud ki rele rale mennen vini. Apre sa, gen yon lòt poud ki rele respekte kapitèn. W ap pran rale mennen vini, w ap pran respekte kapitèn, w ap pran lòt poud ki rele poud chans, w ap pran dlo benit. Rale mennen vini, respekte kapitèn, poud chans, dlo benit. Nou tande m? Apre sa, w ap bezwen yon ti pafen damou. 5 bagay sa yo sèlman m mande w. Yon pafen damou. 5 bagay. Ok. Pafen damou an, m pa gen l la non. Ok, m gen parfum d'amour, men parfum d'amour. Sa rele parfum d'amour. W ap pran poud. Respekte kapitèn nan. Ban m moutre w. Pase m bezwen klè ansanm avè nou. Bezwen klè, lè m voye nou fè yon bagay, pou nou fè l jan m di nou an, pou nou jwenn sa nou bezwen an. N ap fè l jan m di nou an, n ap jwenn sa nou bezwen an. Ok. Sa a se poud respekte kapitèn nan. W ap chache yon kiyè. M pa gen kiyè bò kote m nan. Egzanp m pran sa a, pa vre? Sa se yon kiyè. Yon egzanp. M pran yon ti kal ladan l. Kow! Mete l nan asyèt la. Sou non sa m bezwen an. La a menm. M ap di konsa, tout fanm pise, tout fanm kaka, tout fanm manje. M pale avèk tout fanm pou m kòmande tout fanm ki gen sou latè a. Pou m kòmande tout fanm, kèlkeswa fanm m rele, kèlkeswa fanm m bezwen koze, avèk poud respekte kapitèn sa a, pou tout fanm respekte m nèt. Kèlkeswa fanm li a, pou l respekte m, gen respè pou mwen. Respekte kapitèn, fè tout fanm respekte m. Ok. Kou ou fini, ou pa met tout non. Ou pran, ou wè, on demi kiyè m pran ladan l. Egzanp, sa se yon kiyè, m pran demi kiyè ladan l. Apre sa, m mete poud mwen la. M pran lòt la. M pran tout poud yo. M fè yo menm jan. M pran tout poud yo, m fè yo menm jan. Tout poud yo, m fè yo menm jan. Ok? Kou m fini, kounye a, dèske m pa pran tout, se yon ti kal m pran nan chak, m kite rès yo la. M pran yon ti kal nan chak, m kite rès yo la. M vide yon ti kal nan asyèt la. Kounye a la, sa m pral fè la? Avèk pafen damou an. M ap pran pafen damou an kounye a, m ap vide sou sa m te mete nan asyèt la la. M ap vide, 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 m ap vide. Nou tande? M ap vide kou. Kou m fin vide, m brase l. M brase l. Sonje w ap bezwen yon ti kleren tou. Si m pa di w sa, eskize m. Men nou konnen travay pa konn fèt san kleren. Ok. M brase, m brase afè m. M brase, m brase, m brase, m brase, m brase. M brase. E bat lè w ap brase l pou w pa met dwèt jouda ladan l, dwèt sa. Si w pa, kòm e a kiyè w ap fè l. Men bat pou w pa kenbe kiyè avèk dwèt jouda menm. Dwèt jouda m pa nan afè sa a menm, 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 menm. Bon, kou w fini kisa w ap fè? E kleren an m te di w la, w ap pran kleren an, w ap vide kleren an, w ap debouche kleren w, ou vide kleren an ladan l. Oh. Kou w fin vide kleren an ladan l, w ap pran alimèt, w ap pran alimèt, ou pase yon alimèt ladan l. Pase yon alimèt ladan l kè w. Sa fè w pa pran la paske l pa gen kleren ladan l. Tande? Mwen m pa vide kleren an, men nou menm lè nou fin vide kleren an, nou pase alimèt la, l ap fè fou. Epi kounya lè poud ou ap chofe kounya ou gon bagay ou pral di. Dakò? Ou gon priyè w ap di. E m toujou di nou sa, m pa renmen lage priyè yo sou YouTube. Ay, se pa yon bagay ki nòmal li ye. M pa, e m pa, e sa fè w ap jwenn nimewo m anba, men nimewo m anba la menm, anba videyo a. Ekri m epi m ap di w priyè a. Anmezi poud ou ap chofe, w ap di priyè w, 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 w ap di priyè w. Poud ou ap chofe, w ap di priyè w. Epi kou w fin di priyè a kounya, rès poud ki te rete nan asyèt la la, w ap pran yo. Epi, kou w fin di priyè w, sa fin chofe, w ap pran l. Lè sa l ap yon ti jan tounen yon ti dlo, w ap vide l nan yon po. Ou vide l nan yon po. Kounya, egzanp. Ou si ou vide afè w nan yon po. Ko. Ok. Egzanp sa e li menm ki nan po a. Pase mwen menm pa m nan pa t gen kleren ladan l e sa fè l pa dlo. Ok. Ou vide afè w nan yon po, sa e li menm ki nan po a, sa e sa m sot boule a. Yon ti jan fè dlo nan po la. Epi kounye a, kisa w pral gen pou fè? Rès sa kite. La yo nan sa yo, w ap pran yo, w ap vide tout ansanm. W ap mele tout ansanm. Tout ansanm nan yon sèl po. W ap pran yo, ou mare yo. Vide tout ansanm nan yon sèl po, ou pran yo, ou mare yo. Si kay ou an tè, chanm kote w rete a an tè, w ap antere l e anndan chanm kote w dòmi. Si l an tè. Si kay la pa an tè, w ap antere l nan lakou a. Si ou pa gen lakou an tè devan pòt. Kòm ou pa ka pa jwenn yon kote tè menm ou antere l lakay ou. W ap antere l yon kote ki gen tè lakay ou. Ou antere l, epi w di, al chache mennen bon mwen. Ou antere l, ou di, al chache mennen bon mwen, al chache mennen bon mwen, al chache mennen bon mwen. Apre sa, sa ki te nan po sa, sa w fè ansanm avè l? Ou wè sa, chak ou pral koze yon fanm, kèlkeswa fanm ou pral koze a, w ap pran yon ti piti, men, w ap sèlman fè l konsa, ou fè yon kwa nan fon w. Ou fè yon kwa nan fon w, epi w di, byennèt, fè tout bagay vin byen. Respekte kapitèn, fè moun sa respekte m. W ap site non moun nan, w ap di entèl respekte m, entèl tout bagay ki te male pou yo vin byen nèt. Epi, ou pran ankò, ou pase nan manm ou, ou pase nan manm ou, ou byen bay manm ou. Kou w fin bay manm ou, ou bay pla pye w. Ou bay pla pye w, ou pran ti kal ou pase nan vizaj ou. Epi w ale koze moun nan. Al koze moun sa mo. Al koze moun sa, moun sa pa ka di w non. Koze moun nan, moun sa pa ka di w non. L ap renmen ansanm avè w kèlkeswa moun li ye a. Kèlkeswa l gen mari, l ap kite mari l oubyen m pa konnen l ap toujou ansanm avèk mari l men l ap avè w tou. Tande m, l ap avè w tou. Fanm sa, l ap wè w, l ap renmen w. W ap pale ansanm avè l, l ap renmen w. Al pran lòt fanm sou li. Li p ap kite w pou sa. Nou ka gen ti diskisyon ansanm, men li pa gen dwa kite w pou sa. M pral di nou yon bagay. Gen anpil moun ki gen dwa panse sa m ap fè a e ti bagay timoun. Gen yon bagay yo rele mayitizè pou fè kòb. Yon bagay fasil. Trè fasil, trè fasil, trè fasil. M pral montre nou kijan m pral fè yon papye 1000 goud devan nou. Tande, yon papye 1000 goud. E bon, m p ap ka fè l nan videyo sa non, pase m wè videyo sa kòmanse yon ti jan twò long devan nou. M p ap ka fè l nan videyo sa, pase m pa renmen fè videyo ki long, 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 long. E men, abòne ansanm avèk chanèl la, m gon lòt pwochèn videyo m ap lage, m ap montre nou kijan moun fè fo kòb, kijan moun fè fo lajan. Dakò? Kijan moun fè fo lajan, m ap montre w. M ap pran yon papye, m ap di priyè m devan nou la, epi m ap kenbe men m la. Se pa pyès videyo k ap travay menm. E pa bagay travay videyo. M ap fè papye a tounen yon fèy kòb devan nou an. Se pa pou travay videyo, ni pouse videyo, ni fè anyen. E konsa m ap pale ansanm avè nou la, m ap pale, m ap pale, epi m met papye a la. Menm kamera m p ap pran anyen. Epi m ap di sa m ap di a, li sipoze transfòme pou l tounen kòb jan m vle l la. Dakò? Antoulèka, abòne ansanm avèk chanèl la, epi pou w ka pa rate videyo sa k ap vini an. Mèsi.